Hey guys, sa k ap fèt? Byenveni sou chanèl la. Mwen pote yon nouvo videyo pou nou. Mwen kontan anpil guys pou m kòmanse videyo sa. M espere ke nou tout nou anfòm guys. E avan mwen kòmanse m ap di nou pou nou rann mwen ti sèvis, abòne avèk chanèl la si ou poko fè sa. Si ou gade plizyè videyo m yo deja ou pa janm sonje pou abòne, sa se yon reminder pou abòne avèk chanèl la. Pa bliye lè nou abòne pou nou aktive ti klòch notifikasyon an pou YouTube ka fè nou konnen chak lè mwen poste yon nouvo videyo. Ok guys, so jodi lendi, m di konsa m vle fon, m vle kòmanse yon ti seri sou chanèl la pou m ap fè manje chak mèkredi. So, m vle poste, m kòmanse videyo a jodi a pou m ka gentan edite l epi pou m poste l mèkredi. M swete ke m kontinye l. Si tout fwa m rate yon semèn, na padone m, but pou kounye a m ap kontinye. Manje m pral fè a se yon makawoni, tankou fò ta di tine. Epi zanmi m nan tou gen yon lòt manje l ap fè, yon ti truc l ap fè avèk pòmdetè avèk fwomaj. So, m ap mennen nou avèk mwen guys, vini nan kwizin nan avè m pandan mwen pral kòmanse videyo a. Pa bliye si nou poko fè sa, bay videyo sa yon like. Rete branche guys pou videyo a. Ok guys, so nou pral kòmanse. M nan kwizin nan, kòm nou kapab wè, avèk yon vizitè. Kwizin nan pa vle parèt. Men n ap tande l k ap pale nan videyo a, li pa vle parèt figi l. Vizitè a pral parèt, vini. Nou wè l nan chanèl la deja, se pa yon enkoni. Hi guys. Ok, so nou pral kòmanse. M pral mete tout bagay m ap bezwen yo la pou n kòmanse guys, ok. Guys, men m pa mete tout lòt bagay yo non. Men sa nou pral itilize yo, m pral lave yo. Sa n ap fè, n ap lave papas yo avan? M ap lave an mwen. Fin mete nou. Oh. Kot kouvèti? Excuse me. Tomat mesye a vann nou. N ap rache bò sa k pa bon. Ban nou tomat give up. Dominiken yo tou. Ayisyen tou. Tomat give up. Li vrèman timid paske li pa abitye fè videyo. Deja. Bon, m bezwen yon ti bòl pou m ka mete tout figi. M mete nan ti bòl sa. M pral koupe tèt yo, guys. Selena vrèman awkward. Bout sa pa bon. Nan sachè m t achte l la, li frape, guys. Yeah, so guys, mwen fè manje. M pa konn si nou wè sa. M pa t grandi like konn ap fè manje non, men m vin avèk le tan m vin plis gen yon amou pou fè manje. So, e m te vle. Kounye a li se yon chèf pwofesyonèl. Pwofesyonèl. Mwen chèf pwofesyonèl. Kounye a m te vle gen yon lòt ide de ki videyo pou m fè sou chanèl la. E m wè l fè sans pou m fè manje avèk nou malgre m konn fè manje nan vlog yo. M pa panse m poko fè vlog manje sèlman. So, se sa. Se pou sa m kòmanse ti seri sa. So, si nou gen yon kalite manje nou ta renmen pou m fè, yon bagay m ap ka jwenn achte wi. N a fè m konnen nan kòmantè a. Ba li yon bagay difisil. Li arete, li ret kache dèyè kamera. Non, pa de. So, li ka fè pòmdetè a, guys. Kòman pòmdetè a rele? Croquetas de queso. Croquetas de queso. Se a kisa l fèt? De kisa l ye? Li fèt a pòmdetè, epi ou mete ti fwomaj ladan l. Pran pale, nou konprann. Yeah, so, e li ka fè l paske mwen m pa konn fè l. Pandan m ap di nou sa, guys, mwen grangou. So, m ap mete rapidite nan sa m ap fè a pou m kapab manje, you know. M ap fin koupe rès bagay yo, apre sa, lè m fini, m a tounen. Bye. Ok. On ti poz reklam. Guys, li mande pou m filme l. Paske l santi l konfidan. M konfidan, chèf la montre m sa pou m fè. Guys, m ap ede l, m se asistan l jodi a. Jodi a, jodi a, aswè a. Bagay la fè m depale, guys, I'm sorry. Chèf la montre m sa pou m fè. N ap fè yon ti, antre parantèz, kesyon e repons. M bezwen yon bagay pou m fè. Bon, m kòmanse rache hotdog yo, guys. Pandan n ap fè sa. E, so, Seneila. Wi. My question for you. What's my question? Kesyon. E, like, ki, m panse premye kesyon ki t ap nesesè pou nou poze, se ki kote nou rankontre oubyen depi kilè nou rankontre? That's a great question. Pale nou. Oh, nou te rankontre nan travay nou, guys. That was amazing. Seneila wè m. M te gentan nan travay la avan. Kounye a l te vin parèt. Nou vin nan travay la nan menm mwa. Nan mwa jen. Jen oubyen jiyè? Jen? Jen. An jen. Men hotdog m ap fè a, guys. By the way. M pa konn konbyen hotdog m ap fri. M panse m ka fri 4. 4 ou 5 ladan. Men, nou te rankontre nan travay. Wi, guys, m te wè l. M di, hi! Wi, li salye m. Epi m te twò souriyan. Kòm toujou. M salye l tou. That was so funny. Apre sa, nou konn guess what sa m fè apre sa, guys. Ya, li te di yo, li se entèl, epi mwen m se entèl, bagay sa yo. Apre sa, m di, oh, m gon chanèl YouTube, ban m montre w. M di, ban m wè, ban m wè. Wi, paske m vrèman, tankou, tout kote m pase, m pale de paj YouTube mwen. M fyè de abòne m yo, m fyè de sa m ap travay m ap fè sou YouTube la. So, yeah. That's great. Epi li te di, oh, se bèl bagay. Epi tou, l tou abòne a chanèl la. M te voye l al abòne. Depi lè sa, m kòmanse mande l krèm. Wi, depi lè a, depi l vin travay, sa pa bon ti krèm pou mwen. Wi, e konsa nou vin rankontre. Yes. Ok. That's beautiful. Mwen, m te byen kontan rankontre semèn nan. Paske li se yon bon zanmi. Ah, that's so beautiful. M ap lave l. Vinèg. Wè m byen netwaye l, guys. M konnen Ayisyen renmen fè kòmantè lè moun ap fè manje. Depi Ayisyen, depi yon kote moun ap fè manje, Ayisyen vini ak tout grif yo konsa pou yo vin fè kòmantè. M pare pou nou? Mwen di, m pap di nou anyen. M ap inyore kòmantè a. M pa renmen fè moun repons. M ap inyore sa w di a. Ok. So nou pral mete l, guys. Videyo a long. Pòmdetè, guys. Doritos. M vire, guys. M gentan ap fri l. Apre sa, m ap met fè yon ti sòs. M ap fri sa yo pou m kapab fè sòs la avè yo. Sa ap bouyi apa, siman. Sa p ap ka nan sòs la. That's it. Men chèf la ap mete ti epis pou sòs la, guys. Guys, nou mete tomat. Pou tomat la ka fonn pou l fè sòs la. Epi m ap mete ti sazon completo. Maggi. Sa son Maggi blan, Maggi an poud. Epi m tou mete ti sèl. Epi guys, m ap vide lèt. Kameraman nan okipe, l ap regle yon lòt bagay ki fè m oblije fè l a yon men. Vide yon ti lèt ladan l. Dayè montre istwa kameraman nan se la. Kameraman nan ap manje mango. Guys, kameraman nan grangou l ap manje mango. Men dèyè do m nan. Ou wè istwa? Men yon moun k ap fè yon videyo. Oh, m pa kapab. M al manje mango. Men m te mete wòldòg yo apa pou l pa twò pat. E sa m ap mete yon ti fwomaj ladan l tou piti. Tande la, si w te kenbe l pou mwen, li pa t ap tonbe non. Kenbe pou mwen. Kenbe pou mwen. E pa nenpòt sòs non. Byen kounye a. Lage fwomaj la. M pa met anpil fwomaj non. Mete Waldorf la. Epi m ap etenn dife a paske kounye a m ap vide makaroni. Kounye a m pa konn konbyen makaroni pou m fè. On bagay, fè ba, Samira. On bagay m fè guys, m mete sòs la ap tann makaroni an pito. Paske m pa renmen pou makaroni an pat. Ay, dife a twò fò. Ok. Guys, li pa ka tann, l ap fè yon ti ji pou bwè jiskaske manje a pare. Lè sa m ap retire l guys pou m ka vide l nan sa pou m brase l nan sòs la. Apre sa, e masè a ki rete pou l fè ti, kòman l rele Seneida? Bay pomdetè l ap fè. Li bouk, li lwen nan fè ji. Wi, pomdetè avèk fwomaj. Croquetas de queso. Pou fè croquetas de queso. M fin retire tout. Pou m avanse sa la. Mete sa sou chodyè a. Pou m ka byen brase. Bagay mwen. M ap bwè ti ji a, ti ji yo prepare pou mwen pou m tann manje a. Mango a gen anpil fil vre wi. Li te mete frèz blende ladan l. But it's good. Li gou. Li gou. Guys, kounye a, nou te gentan kale pòmdetè yo, kounye a n ap kraze pòmdetè yo. Alo? Ya, kounye a n ap kraze pòmdetè yo pou n ka fè sa n ap fè a. Men nou gentan blende pen, paske nou pa t gen pen, kòman m di sa? Nou pa t gen pen rache, tankou pen kraze. Resèt la mande pou pen kraze, nou te gen pen, nou blende l pou n kapab fè. Manje sa tèlman pran tan. M panse pwochèn fwa, lòt lendi, lè n ap fè manje, m ap gentan fè yon ti bagay ki pi senp pou n manje. Pa nenpòt bagay non guys. Men ki manje, ou konn ki manje n ap fè lòt lendi, Semira? Non, m poko. M ap panse sou sa. Ok, m swete ke n ap enjoy videyo a guys. Si nou poko fè sa, like videyo a. Like, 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 like videyo a. Pataje li. Ok bye. Ok guys. Epi abòne. Tanpri. Senegal a sa pou te kraze l wi. A sa pou te kraze l. Ou al fè l avèk manch bagay sa. Sa e pou l kraze l pi byen wi. Do you think I should wash it to use this one? Wi. Ou ka fè sa. M ap lave l pou m ka itilize sa. E sa l ta dwe itilize guys. Men sa, li fè pòmdetè a pli byen kraze. Li fè l pi fen. Ok. Gwo travay k ap fèt la a. M ap mete yon ti sazon completo. M te mete yon ti oregano ladan l. An poud. M mete ti sazon. Talè. Paske se ayisyen nou ye. Paske ayisyen pa fè manje san gou. Any guys. Apre sa, men fwomaj la. Èske fwomaj sa pa gentan fonn deyò a la? Nou pa kite l anndan frijidè a non. Gentan fonn. Apre sa, seleri an bon. M retire l sou dife a. Nou, m blende avwàn fè farin, paske nou pa t gen farin. So, nou ap vide l. E pa tout non. Vide yon ti kal pou n melanje. Sundown. Oh, e pa ou te gen yon mak anvi la, ou di ou pa t gen mak anvi. Se pa mak anvi sa an voule. Ok, bon, mete kamera a kanpe. Apre sa, manje m nan prè, makaroni m nan prè. Se Selena m ap tann. Apre sa, sa w pral fè ankò? W ap woule pou mete nan mitan, n ap mete fwomaj la anndan, apre sa pou n fri l. Pou n woule l nan pen an, pou n fri l. Mete ti fwomaj anndan pou m ka fini, guys. Epi w met fwomaj la anndan. Ou pa met twòp fwomaj, Selena? Much is better. Wè. Plis fwomaj, pi bon. E sa l di. M santi l bagay. Men l ap fri. Apre sa, m pral kase yon ze pou m mete ladan l. E blan ze a nou bezwen. Ah, gade yon bagay m ap fè. E jòn nan, nou bezwen jòn nan. Jan, blan an, sa. Jòn nan. Talè, pati sa? Sa k jòn nan. Non, e pa sa? Non, e pa pati glise a, nou bezwen. Non, Seneida, e sa wi yo konn itilize pou fè l. Men l ap argue avèk chèf nimewo 2 a. Men manje a. Pa Seneida poko fini, so m poko mete pa l la ladan l. But men ni m aranje. Kounye a m bezwen fè foto pou thumbnail la. Ok guys, kounye a m ap bat ze a pou li. M pa sipoze bat li. We almost done, guys. Sa se ze li pral. Bay la, met yon ti sitwon ladan l tou piti. Retire ti sant santi di a, ou konnen. Ayisyèn. So nou pral woule l nan ze a, apre sa pou nou woule l nan pen. Apre sa pou nou fri l pou nou fini. Ok guys, kounye a nou pral woule yo nan ze, pou nou woule yo nan pen. Avanse pou ka montre kamera. Li bon. Li bon, Seneida. Epi woule l nan ze. Mete l sou kote la. Woule l nan ze. Woule l nan ze avan. Ok, sa woule l nan pen. Nan pen. So funny. Kounye a Tama se asistan m tou wi. Epi n ap repete sa apre sa pou n fri yo. M ap pran nou lè m fin fri yo guys. Men n ap fri bagay la guys. Men de sa yo kole. M te fè plizyè, byen si. M ap mete yo nan asyèt sa. Guys, nou resi fini. Ban mwen moutre nou the final result. M te fè ji grenadya avèk avwàn melanje pou l pa twò gen asid. Men ti choz yo epi tou men manje yo. Anyways, nou vrèman fatige, li 11 è edmi, prèske minwi. Nou pral manje guys. M pa kwè m ap fè videyo pandan m ap manje a, men manje a te gou. Nou goute tout bagay deja. Yeah, so, fò n fè outro ansanm wi. Ok guys, se te avèk nou Tama e Seneida. Mèsi dèske nou gade tout videyo a. Pa bliye abòne a chanèl la, epi tou lè nou abòne, aktive ti klòch notifikasyon an, bay videyo sa yon like, epi n ap wè a la pwochèn, a mèkredi pwochèn. Bye! Bye! Bon menm. Yeah guys, you. Ok, vizitè a pral vini. Oh, again, again, again. Non, m te wè. Non, sa m te wè jaune nan. Jaune nan. Sa li ye. Men ok.